lòt zanmi ki akonpanye nou jodi a, tankou Jean Marie Vob, Doktè Narcisse, Madam Péan e konpani. Nou fè youn pou remèsye Prezidan Martelly avèk delegasyon l pou vizit sa a. Yon vizit ki ranfòse tout lòt pa ki fèt deja sou wout tèt ansanm nan. Jan prezidan avè m te di l, nou tout Ayisyen, lòt bò dlo kòm ann Ayiti, se antann pou n antann nou. Zansèt yo te antann yo, yo te fè linyon fè lafòs, sa te ba nou yon peyi. Jodi a, nan menm liy linyon fè lafòs la, se antann pou n antann nou. Lè yon timoun fenk fèt, selil ki nan sèvo l, sa yo rele newonn nan, li kapab fè 1 800 000 kout telefòn bay lòt selil ki nan sèvo l alasegond, pa alaminit. Sa vle di, timoun sa l ka aprann lang pi fasil, pi vit ke granmoun. Nou menm granmoun ki gen responsablite kòm sitwayen, lè nou obsève, nou reflechi, nou kapab fè selil ki nan sèvo nou fè anpil kout telefòn bay lòt selil yo pou nou kontinye pale, dyaloge, antann nou pou peyi a kapab vin pi bèl. Se avèk espri sa a ke nou di w mèsi pou vizit la, Prezidan Martelly. Mèsi. Mèsi, Prezidan. Mèsi, chè madam, pou yon akèy chaleureux. M panse ke nou te pratikman tann twòp pou n te fè yon parèy rankont. Men, pito n fè l ta, men n te fè l byen e m kwè ke l byen fèt. Jan ke mwen te di l avèk Prezidan Aristide nan ti aparte ke n te genyen an, zansèt nou yo te ban nou endepandans lan avèk zam. Jodi a nou gen opòtinite, atravè tèt ansanm nan, youn ak lòt, pou nou kontinye sou chimen devlopman an. E se youn nan rezon ki te mennen m isi a, paske lè a rive pou tout Ayisyen met tèt ansanm, pou nou gen yon pwojè, yon vizyon, pou nou reyisi finalman mete peyi ke nou vle met sou pye a, sou pye. Se nan kad sa a ke nou te fè demach rankontre Prezidan Jean Bertrand Aristide, jodi a avèk madanm ni, ke nou remèsye ankò pou akèy la, e n ap kontinye demach sa a atravè tout lòt prezidan k ap viv jodi a nan peyi a, ki o nonb de 8 ou 9 si m pa twonpe m. E rèv Prezidan Martelly, se fè yon table ronde pou n wè tout ansyen lidè sa yo chita ansanm avèk aktyèl lidè a pou n ap reflechi sou pwoblèm peyi a. Peyi a se pa n li ye, se Ayisyen nou ye, se nou k pou met tèt nou ansanm pou n fè l mache. Mèsi. Plezi, Madame, oh, sa se yon plezi. Delightful. Et puis la prochaine fois, on verra les enfants. Oui, oui. Se gade foto ki dèyè, se foto ki genyen. Se li pa mache san kamera. M tèlman chaje foto mesye, m tèlman gen. Vakans. Kado. Vakans. C'est bien lui. Il a vieilli depuis, mais c'est encore lui. C'est encore lui. Bon, il n'a même pas vieilli, fini. Ça va? va, ça va bien, madame? Ça va. Ok, dakò. Sa se. Ok, prezidan. Ça a été un plaisir. Un plaisir. Chère madame, je vous embrasse. Et puis je m'assure que la première dame. D'accord. D'accord. Merci encore. Au revoir, madame. Bye bye. Merci tout le monde. Tenez, kouman nou ye? Anfòm? Kouman nou ye, jèn? Pa pwoblèm, pa pwoblèm.